Jezi a. Tout kretyen ki nan sal la, fè yon ti kòman mèt alèz kò w, chèlbè kò w, paske kote w kanpe a, yo pa ka pike w, yo mèt al tire w, yo mèt al rele w nan tab tounant, yo pa ka jwenn ou. Di yo pa ka jwenn mwen vre non. Frape men w, di yo pa ka jwenn mwen non. E m deklare, pandan w ap frape men w la, ke onksyon Bondye kouvri w. Pandan w ap kotabachi a, pandan w ap frape men w la, ke gras Bondye kouvri w. Pandan w ap frape men w la, ke gras Bondye kouvri w pou 2026 sa. Kèlkeswa sa k pase, ou pa ladann. Kèlkeswa sa k pral gen, leve men w di m pa ladann. Amèn. Leve men w di m agozen. Frape men w di m agozen. M agozen. Mwen byen kache. Mwen byen kache. Mwen byen kache. Alelouya. Menm lè pa gen manje nan peyi a, men tout moun pa Bondye yo, y ap manje, y ap bwè, pitit yo pral lekòl, moto ap kouri adwat, moto ap kouri tounen, y ap tounen o non de Jezi. Leve men w di m byen kache. Alelouya. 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 Leve de men w anlè. Amèn, amèn, amèn. M santi. Alelouya. Amèn. Gen moun ki vle konprann valè Bondye. Bay tèt ou valè, tande. Pa desann tèt ou devan kwakseswa. Pa imilye tèt ou. Alelouya. Pa kite moun desann valè onksyon w. Alelouya. Jezi nan Matye premye, Matye 2, Matye 3, Matye chapit 4, chapit 5, chapit 6, chapit 7, chapit 8, chapit 9, chapit 10, chapit 11, chapit 12, Jezi chase yon demon nan tèt yon nèg ki te avèg. Epi lè Jezi fin chase demon an, Farizyen yo parèt, yo di, se yon Bèlzebil ki nan tèt Jezi. Jezi di, o, apa y ap minimize onksyon m nan? E sa yo rele peche contre le Saint-Esprit. Se sa sèlman sa wi. Peche kont Sentespri, se lè w atribiye onksyon k nan yon nonm avèk dyab. Yo rele sa peche kont Sentespri. Sa pa gen padon. Amèn, amèn, amèn. Peche kont Sentespri, se lè frè Ojil gen Bondye anndan l, epi w di e dyab ki sou li. Ou peche kont le Sentespri. Enben, poutèt sa, Jezi di, m pa gen dwa janm pale, amèn, ouvèt ankò devan Farizyen yo, depi nan chapit 13, 14, 15, jisko chapit 28, lè Jezi ap pale, li pale an parabòl. Èske w la avèk mwen? Li pale an parabòl. M ap konseye w aswè a, ou menm k ap tande mwen, ou menm ki t ap swiv pandan 4 jou sa a, mwen kwè gen moun Bondye geri, gen moun Bondye libere, gen moun Bondye bay libète. Èske w kwè sa? Si w kwè sa, frape men w, kontinye sezi. Alelouya! Kontinye sezi libète sa a. Amèn. Gen moun yo ta pral travay, yo te gen plan pou yo te pike w 2025 lan, men yo pa gentan pike w, yo gen pwojè pou yo pike w 2026. M ap mande w, otomatikman m fin preche, kouri rantre nan anbasad la, kouri rantre. Depi w vin la, yo pa ka pike w. Depi w vin la, yo pa ka touye w. Depi w vin la, yo pa ka touye w. Depi w vin la, mwen deklare sa o non de. Alelouya! Alelouya! Amèn. Sèvitè Bondye di yo pa ka touye m. Di yo pa ka touye m. Di yo pa ka touye m. Di m byen kache. Di m byen kache. Lè w ap dòmi lakay ou, w ap bave, w ap wonfle, ènmi ap depoze poud devan pòt ou, ou soti ou pile l, anyen pa rive w. Amèn, amèn. Se sa valè Jezi bay. Di mwen gen valè nan zye Bondye. Di m gen valè nan zye Bondye. Di m gen valè nan zye Bondye. A ou menm ki t ap tande mwen, ki poko gen valè sa a, mwen envite w, alelouya, vin bay tèt ou valè sa a. Mwen souvan di w, ou ka sou teren ou bay deja, yo vann ou deja. Yo pral pike w. Yo bay ou deja. Se segonn k ap konte. Alelouya. Gen moun ki fè sony menm wi. Ou fè sony ou fou. Ou fè sony tèt ou pati. Ou fè sony ou anfème nan yon ti kay. Sa vle di ou gentan rive kote w ye a deja. Sèl levanjil ki ka mete w deyò. Mwen envite w, ou menm ki poko fè lapè avèk Jezi, vin bay tèt ou valè nan Jezi. Amèn. Vin bay tèt ou valè. Mwen leve men m anlè m deklare anbasad selès la ouvè. Pandan ke m ap mande mizisyen yo. Bondye pral mande w kont pou nanm ou. Sa w fè a nanm ou? Pou levanjil k ap preche pandan dèzane, sa w fè a nanm ou? Mwen deklare anbasad la ouvè. Pandan. Pandan ke mizisyen yo ap avanse. Alelouya. Pandan ke mizisyen yo ap avanse. E pandan ke moun ki t ap adore ap vin pran mikwo. Ou menm ki santi w pa an pè, m ap mande w pou w avanse pou n lapriyè pou ou. Ou menm ki poko konvèti. Amèn. M konnen gon.